Ou wè lè m premye fè l avwen, mwen mande Bondye padon, m di Jezi, kote m soti m tonbe nan vye bagay sa la bagay. Apre sa lè m gade sou yon semèn mwen m gade mwen m gentan sou 20 laponyèt. M di bèl. M di ah tonnè bagay sa pap fini. Sa w konnen k bay laponyèt? Depi yon move bouda k ap pase, oubyen ou te gade ou te yon pòno la ki ba w yon ti tiz pou okipe w. Ou wè depi w ap fè vizyon an ebyen w ap di fò m bat li, fò m bat li. M pap kite li bat mwen menm. Mwen sa m di w la talè monchè. Apre de yon semèn zanmi m lè m ap kalkile ki t ap priye Bondye m di m pap janm tounen nan sa ankò a lè m gade m wè m gentan sou yon santèn. M di ah nan kè m di m genlè pap ka kite laponyèt la non. Monchè sa w konnen k vin pase? Monchè m vin pa ka kontwole. Sa vle di se fèy nèt ale. Laponyèt la gon fason l vin mi sou mwen. Fò nou konnen. Laponyèt la se tout blòdè k fèy papa. Laponyèt la gon fason l mi sou mwen. M ap bat laponyèt alepòk menm timoun m potko ka voye deyò m ap bat laponyèt menn. Lè m fin bat laponyèt, grenn mwen konn rete mi gwosè alepòk ou wè pou m mache. Se konsa m rete m ap pè grenn mwen. Wè sa m di w? M ap pè grenn mwen. Pou timoun m konnen m jete bro. Si m t ap fè timoun sa yo, m te ka bati yon ekip foutbòl. M te ka gen Cristiano, m gen Neymar, m gen tout. Wè sa m di w la? M bat laponyèt anpil baz pou sa. Di mèsi Bondye, an de kolòn. Mesye, m di nou, mesye, mesye, Se miche k fè m pis, wè sèl miche m ap gade k ap di laponyèt se yon maladi a menn. Jan n ap esplike m de fason laponyèt nou an jere nou an, laponyèt nou an mesye li pale a moun menm jan pa mande a moun nan mesye. Se sa m pa konprann la. Mesye, fòk nou ka konprann, fòk nou ka konprann lè ke ou bande pou yon sèl bagay. Ou pa konn tande istwa sa menn. Nèg a ka di konsa li gen madanm li, madanm li tèlman renmen li epi li pran bann li pou l pa bande pou lòt fanm menn. Anben sa, sa rele lanmou ponyèt menn. Lanmou ponyèt, lanmou ponyèt. Laponyèt. Franchman, si m pa t bezwen de ponyèt m itilize menm lè m ap travay menm, m ap koupe yo paske menn, ok mesye, sa k pi senp la mesye, prèske yon remèd mesye, paske m anvi koupe laponyèt la mesye. Sa e zafè pa nou paske m wè nou gen garanti nan laponyèt, mwen pa jwe menm. Depi sèl yè yo sòl la laponyèt fè m rayi l, m di fò sa laponyèt mwen menm. Konbyen fwa w bat li menm? M pa ka konte li, m pa ka kontwole. Ou wè tout blòdè k ap viv, tout blòdè stil laponyètize.